Nou di yon gwo kout ayibobo nan lakou kay Agwo Sekrè Vodou. Kòman nou ye la? Ebyen, jodi a, yon lòt fwa ankò, nou pral pale de liminasyon dezyèm pati an. Kote ke gen moun ki konn gen difikilte pou y ale nan bitasyon yo, swa yo two lwen, oubyen genyen ti pwoblèm nan bitasyon yo konn yon ti jan pè pou yo ale. Ebyen, si ou bezwen yon bagay, ou bezwen pale avèk bitasyon ou, gen jan sa fèt. Gen de moun ki aletranje, ki konn gen difikilte pou rantre Ayiti, vini fè yon demand oubyen vin fè yon limen nan bitasyon yo. Ebyen, si w gen yon pawòl ou bezwen adrese ak bitasyon w, ou pa bezwen deplase. E rityèl sa ke nou pral montre w la, l ap pèmèt ke, kèlkeswa kote w ye a, ou kapab deplase bitasyon w, ou envite l vini kote w ye a menm. Epi ou di l sa w ap di l la. Nou pral montre w kòman sa fèt. Gen de moun tou ki konn gen lòt ti pwoblèm wi, pandan ke yo Ayiti, e chak fwa y ale nan bitasyon yo pou y al fè yon demand, swa malfektè ki nan bitasyon an detounen demand lan, yo gate l. E si y al limen yon balèn, yo kite rès balèn, yo konn fè yo mechanste, ou konprann, nan rès balèn yo. Ebyen, pandan, si w gen yon bagay an ijans ke w bezwen adrese ak bitasyon w, fè rityèl sa lakay ou, epi w ap jwenn rezilta. W a di m sa w jwenn. Divizyon rantre nan kay la. Se divizyon sa k ap kraze nou. Se divizyon sa ki anpeche nou avanse. Youn ap toupizi lòt. Pi gran pa vle pi piti avanse. Enben, an nou rele Boran, an nou rele Dantò, an nou rele Ogou, an nou rele gwo lwa yo, paske divizyon rantre nan kay la. Men sa w ap gen bezwen pou w fè rityèl sa. W ap bezwen, kòm se bitasyon, ni bò manman, ni bò papa, ni mò bò manman, ni mò bò papa, w ap deplase, envite vin lakay ou. Lè w envite yon moun vin lakay ou, ou kite kèlke choz pou li. Ebyen, nou konnen kisa n ap bezwen pou lè mò yo. W ap bezwen ti kafe dous, ti kafe anmè. Pou ti marasa k ap vini yo, w ap bezwen bonbon siwo. W ap bezwen ti pen, ti kasav. Konprann? Pistach griye, mayi griye. W ap bezwen wonm paske gwo lwa yo ap vini. W ap bezwen yon chasè balèn. W ap bezwen yon recho dife. Ok. W ap bezwen krè pou kapab trase sa w pral trase a. Oubyen gen moun ki konn itilize lòt poud, tankou poud blan. W ap bezwen yon plim nwa. W ap bezwen yon fèy papye blan. Nan fèy papye blan sa ou pral ekri ak plim nwa la, demann ou. Sa w bezwen di avèk bitasyon an. Ou pa pral di anpil koze non, ekri lesansyèl. Paske avèk menm papye sa a, ou pral fè yon bagay pandan 1 minit. Pandan yon sèl grenn minit lan, ou pral fè l. Donk, w ap ekri anpil bagay nan papye sa a. Se yon bagay, sa ki esansyèl yo, w ap di. Ok, lè w fin gen engredyan sa yo, men sa w ap fè. Ebyen, pou kòmanse rityèl sa, ou pral fè menm preparasyon ke m te mande pou nou fè nan premye videyo a, liminasyon pati 1. Netwayaj kò w, odeyò kòm odedan. Lè w fin fè tout preparasyon sa yo, ou fè preparasyon espas la tou, ou fè tout sa m te mande yo, ebyen kounye a, ou pral trase yon sèk. Lè w fin trase sèk sa a, anndan sèk la, w ap trase yon etwal 6 branch, tankou imaj w ap gade la a nan videyo a. Lè w fini trase sèk la ak etwal la, w ap ekri nan tèt etwal la. Sa k bay anlè a, pwent anlè a, w ap ekri bawon. Nan lòt pwent anba a, w ap ekri fawo. Nan tèt anlè a, w ap ekri bawon. Nan tèt anba a, w ap ekri fawo. Lè w fin ekri sa yo, e rete 4 pwent nan etwal 6 branch lan, 6 pwent lan. Gen 2 agoch, 2 adwat. Nan sa ki nan 2 sa ki agoch yo, premye a w ap ekri grann, dezyèm nan w ap ekri bò manman. Ok, 2 sa ki agoch yo, premye sa k anlè a w ap ekri grann, epi sa k anba l la w ap ekri bò manman. Nou prale nan bò dwat la kounye a. Sa ki anlè a w ap ekri kafou, sa ki anba w ap ekri bò papa. M ap reprann pou nou. Gen 4 pwent ki rete nan etwal la. 2 pwent agoch, 2 pwent adwat. Premye pwent ki anlè nan agoch la w ap ekri grann. Sa ki anba l la w ap ekri bò manman. Lè w vire adwat, premye pwent ki anlè a w ap ekri kafou. Pwent ki anba w ap ekri bò papa. Kounye a la, ou pral tache yon balèn nan chak pwent. Se yon etwal 6 pwent, epi nan chak pwent, ou mete yon balèn. Ou tache yo, pa limen yo non, ou poko limen yo, ou tache yo. Kounye a la, ou pral pran yon lòt balèn, se sa ou pral limen. Avèk balèn sa ou pral limen an, ou pral prezante 4 fasad bagay yo ke ou pral depoze a. Wonm, ben, kafe yo, bonbon siwo, kasav, pistach griye, mayi griye. Ou konprann? W ap bezwen ti kleren blanch tou. Ok? Epi demand ou te ekri nan papye a tou, ou prezante yo. Ou ka mete l nan yon ti laye jis pou kenbe. Ou prezante yo 4 fasad. Ou prezante yo 4 fasad, nou konn kòman yo fè prezantasyon 4 fasad, al nan videyo nimewo 1 an, liminasyon nimewo 1 an. Lè ou fin salive 4 fasad, avèk balèn ki te limen an, ou pral limen 6 lòt ke ou te tache yo otou de sèk la nan 6 branch yo. Lè w fin mete yo, lè w fin limen yo, kounye a la, w ap depoze demand ou a nan mitan etwal la. Kounye a la, ou pral depoze kafe dous, kafe anmè, bonbon siwo, e pen, kasav, pistach griye, mayi griye, ou depoze kleren an, ou depoze wonm nan. Ok, kounye a la, ou fin mete tout bagay, ou fè, ou chante, ou voye ti chante seremoni w, ou envoke espri bò manman w, bò papa w, ou envoke tout lwa yo, ou envoke tout lèmò yo, ou adrese yo tout nèt, epi w ap chante, w ap chante. Chante ti chante w. Olisha leta e, Marele olisha le bamina, Ayi masa iboto le bamina. Aye, mrele le bamina. Salina goye. Li lè, li tan, batay la ey, Salinago jodi a, an ye. Lè ou fini, ou fin chante, ou kapab pase mizik sa a wi, ou sot ap tande a. Mizik Azò, Olicha Legba. Ou kapab pase l. Ok? Lè ou fini, ou pran ti papye a ki nan, ke ou te mete nan mitan etwal la. Ki, ti papye ki ekri demand ou an. Sonje se pa anpil koze non, se esansyèl. W ap rantre nan sèk la ak pye goch ou. Pandan w nan sèk la, w ap kontwole pou fè sèlman yon grenn minit. Yon sèl grenn minit. Ou kanpe, ou gentan di sa ou te gen pou di a, alò sa w ekri nan ti papye a, demand ou, ou gentan di l byen rapid. Lè ou fin fè demand ou, w ap soti ak pye dwat nan sèk la. Sonje, ou te rantre ak pye goch, w ap soti ak pye dwat. Pa fè plis ke yn minit anndan sèk la. E lè w fini, ou kite balèn yo fin limen nèt, 6 balèn yo. Lè yo fin limen, ou jete kafe yo, ou pran bonbon, pen, pistach, pay griye, e kasav, ou fè cho dife ou te genyen, ki te gen ak deja te gen boukan dife ladan l. Ou genyen ak tout demand ou nan dife a, tout ti sa w ranmase, ti manje w te genyen, pen, pistach, pay, kasav, ou mete l sou papye demand ou an, epi ou lage l nan recho dife a. An tout tan l ap boule, w ap vide wonm. Wonm ou t achte a, w ap vide. W ap vide wonm. W ap vide wonm. Toutotan w ap vide wonm, w ap pale koze w. W ap di pawòl ou. Tout sa ou te di ou te gen nan demand lan, w ap redi yo ankò. Epi w ap vide wonm. Vide wonm sou men w, lave men w. Toutotan w ap pale koze w, vide wonm. Jiskaske tout bagay fin boule nèt. Ou fin vide wonm, w ap bwè wonm tou, w ap vide, w ap pale. E apre sa, ou fini al dòmi. Apre sa, w a tande koze, w a ban m nouvèl. Se la a nou mete fen avèk emisyon sa a jodi a. Nou bay randevou ak yon emisyon parèy. Rete konekte avèk nou. Abòne ak chanèl la pou yon lòt emisyon konsa pou pa rate. Si w te renmen videyo sa a, kite yon like, kite yon kòmantè, pataje videyo a ak lòt.